pa pwoblèm, pwoblèm. Apa w ap bwè menm? Yon chèz konsa, yon chèz. Woy! Gade, e bagay sa yo w ap bwè menm? Ebyen kouzen sa pou m fè, pa gen lechwa. Bagay la pote m mal anpil kouzen. Madanm mwen, m pèdi madanm mwen kouzen. M ko pèdi fanm nan men li gentan mouri deja, m konnen w te renmen l anpil. M konnen w te renmen l, menm mwen menm m te renmen vye kouzin nan anpil frè m. Li te konn ede m anpil paske m konn vire la menn, m al bò kote l la, l al fè ti manje ban mwen, ou konprann sa m di w la? Men monchè, e m sonje l tou men ou konnen gason yo oblije mare senti w, moun nan gentan mouri deja frè m. Men kouzen, m vin konstate yon bagay. Yeah. Kilè moun nan se te vrè kouzin ou? Monchè, paske mò pa lage m. Bon kouzin. Mò pa lage m. Lè m di w sa patnè m, lè w tande m rankontre ak kouzin sa frè m, pou nou kòmanse pale, nou konn fè dezèdtan ap pale, nou pa janm fin pale frè m. Tèlman nou gen pawòl n ap pale. Kouzen m renmen sa wi. Bon vye kouzin wi. M renmen sa anpil kouzen. Men baz, m pa vle kòmsi pou w ap plede pale sa pou sa vin pase nan tèt mwen pou m ap domine de sa. Ou konprann sa m di w la? Monchè, ann just kite bagay la menn. Kòm li gentan mouri, kouzin gentan mouri, s on bon vye kouzin li te ye pou mwen, m te renmen l anpil. Ann eseye bliye sa. Ann eseye bliye sa e repran nou tande patnè. Tande kouzen. Kouzen jan m pale avè w la menm. Ou panse si m gen yon pwoblèm avè w m ap montre w m bwè? Ah wè non kouzen, ki pwoblèm pou gen avè m? Non, ou gen dwa. Aprè ti sa k pase yo. M gentan ranje sa, gade depi syèk la se yo k ap ban m lebra nan pwoblèm nan. Ou gen dwa panse m gen yon pwoblèm avè w epoutan m pa gen pwoblèm avè w. Distrè w kouzen, distrè w, ou mèt distrè w menn. Ou mèt ban m rès la wi, ban m ti rès la menn. E bwè m fini wi. Mwen si se mwen menm la, m t ap gentan pran yon lòt fanm. Pran yon lòt fanm m bliye bagay sa. Monchè, lòt fanm nan pa fasil non menn, nan moman menn, nan tèt mwen la menn. Monchè, men m konnen e bon jèn jan w ye, men mwen menm m t ap ede w pale ak fanm sa, m t ap pale avè l pou serye. Se bagay yo menn, m t ap ede w pale avè l, èske w konprann sa m di w la? Ou serye kouzen? Men e pa sa k nan may mwen menm. Non frè. Ou konprann? Aprè w lòt vin, aprè w fin soti nan yon blesi konsa menn, m pa vle pran lòt. Garanti w mwen, m ap ede w jere pwoblèm nan. Depi w fin pran, ou jwenn yon fanm w ap pale, mete m sou liy nan. Mete w sou liy nan. Alèz. Depi w mete m sou liy nan frè m, m ap ede w pale avè l epi m ap fè w alèz. Men yon sèl bagay m konnen w se yon nèg ki dakò. Si w konnen w pral ban m pwoblèm, si m ap pale avè l yon bèl pawòl, ou pral panse pou mwen l ye, m ap pale avè l. Non, e pa t sa kouzen, e pa pwoblèm non, e pa pwoblèm nan m bay non. Men se fason m te jwenn ou an, se fason sa l te ye. Ou konn sa m ta renmen? Men pa pwoblèm mwen M ta renmen si se e ta yon kouzin mwen m ta renmen. Ankò? Bon malerezman, priye pou sa kouzen. Pase ou konnen. Ou konprann? Nou deja nan fanmi lan menn, gade jan w atache avè m menn. Monchè m p ap rete. Jan w wè m di w la, degaje w pou yon lòt fanm pou ranplase manzè pou w pa plede panse tande. Mèsi pou vizit la. Depi w jwenn fanm nan, di m sa epi mwen m ap kontwole sa pou ou. M ap ede w jere sa. Mwen pa gen pwoblèm. Tèt frèt. Mèsi pou vizit la. Gade, m pran sa pou w pa plede panse tande. Ok baz, jere tout bagay. Yeah. Lè m nan pwoblèm yo, se li sèlman, sof li sèlman mwen. E se li menm k ap bat pou malè m yo, E sa k fè m wè misye nan sou blòf la menm menm. Kounye a di m l ap ede m jwenn yon lòt fanm. Men se pa sa k nan tèt mwen. Bon, m ap jere sa. E di met gason sou. E di manman. personal dream. Sa oo! Sou latè beni, gen bon moun, gen move moun. M fè eksperyans ak toulède. M te jwenn yon move moun, kounye a m jwenn yon bon bouchen. Hein? Nèg la pa kite nou nan kay la. Li fin deyò kareman. Li pa menm konn ki kote nou prale. Bon gade depi avan yè. Depi avan yè m ap dòmi m ap reve Betty. M pa ka tande Betty. M pa konn ki kote l ye. M pa gen telefòn. Bon. Hein, bon pwochen an pran m, li ban m yon ti kote m dòmi. Pou yon moun ba w yon ti kote pou w dòmi nan Pòtoprens, fò gade sa chè wi. Gade sa chè. Sa gade nèg la pati, li kite m fè ti travay nan lakou a la, m fè ti sekle, m vin ti chita la, m gentan fè ti manje m. M gentan manje la. Gen bon moun. Bon moun sa yo, yo mouri depi sou tan Jezi. Grenn sa genlè potko fin mouri. Men la m fè yon ti poz. M pral fè yon ti dòmi la, lè patwon an vini, pou l jwenn mwen gentan fin sekle ti jaden an nèt. Fin sekle ti jaden an nèt. Ti kòb sa yo te ban mwen la, m p ap fè lòt bagay avè l non. M ap voye l andeyò. Kounye a lè m voye l andeyò pou yo kapab achte kèk kochon kabrit pou mwen, paske si m gen yon pwoblèm, pou yo ka rale yon de twa kochon pou yo vann. E fò yo ka rale yon de twa kochon pou yo vann. Nan m la, m ka nan Pòtoprens. Lè fini m pa gen anyen andeyò. Nan si yo mete m deyò nan Pòtoprens, pou m pral andeyò, pou m pa ka gen anyen andeyò. Non. M ap rele moun yo pou m di yo konsa pou yo achte 18 kochon pou mwen, 47 kabrit. Depi lè bòs Pòl fin mouri an, Lanndi nan lari. Li pa wè kote pou l fè. Se bòs Pòl ki te tout espwa l. Se bòs Pòl ki te toujou ap ede l nan tout sa l gen bezwen. Lè l te bezwen al andeyò, se bòs Pòl ki te konn ba li ti lajan pou l al wè fanmi yo andeyò. Men, bòs Pòl vin arive mouri, li tou lage nan lari. Li pa gen kote pou l ale. Li pa gen rele, li pa gen reponn. Tout kote l frape, yo pa ouvè pou li. Lanndi vin ap pale, Èske mwen kapab al andeyò jan m ye la? Imajine w ou fin pase tout tan w travay, tout moun lakay ou gen espwa sou ou, yo konte sou ou. Epi. Epi lè yo fin achte yo, rès monnen epi yo kite l pou mwen. Paske m konn andeyò pa gen kouran, lè m rive pou m achte balèn. Hum! M ap tou ba yo kondiksyon an pou yo fè afè m byen pwòp, pou m pa nan pale anpil. Kounya la pou w rive jwenn yo konsa. Poukisa Landy ap pale konsa? Se paske li t ap travay byen pwòp. Epi, se yon bon jou, li te vin rive, li pa wè moun ki ta pou peye l. Ebyen, depi lè sa a, Landy nan. Jan m di w la, yè mwen t ap rele m, m gen yon pakèt bagay m t ap regle, ou konnen. Bagay yo ti jan vin konplike nan moman la. M gen yon pakèt moun k ap travay avè m. E m gen de biznis tou. Fò m fè dokiman pou yo. Ou konprann? Sa fè ke m pa t ka pran apèl ou. Talè aprè m ap vini, se pa yon kesyon, men m t ap rele. Wi, ou konnen m te gen randevou avè w jodi a, e sa k fè m t ap rele w. Mwen sot bliye sa wi. Cheri, m pa ka bliye w. Si ke w rele mwen m pa pran apèl ou, se ke m gen lòt bagay m ap regle, sinon m nan lari. Ou konprann? Bèl kot. Ok. Jis, e nou pa nan fè pale anpil, jan m te di w lan. Se yon moun ke m apresye anpil. Ou konprann? Ke m vle bò kote w. E m panse si w avè m, gen de bagay ou p ap manke. Lajan, machin ou, kay ou. E m prè m ba w sekirite tou. A m gen moun k ap travay, m prè m ba w sekirite jis pou w alèz. Ok. Ki jan de travay ou fè menm ki fè w gen, ki fè w ofri m tout bagay sa yo? E ou pa wè m te direktè labank tou. Ou konprann? M gen kòmsi m gen antrepriz, m gen depo kola tou. Gen lòt moun k ap travay ladan l tou, kòm sekirite ladan l. M pa konnen èske kè w ouvè pou avè m tou. Ou konnen, ba ou pa nan anpil dyalòg. Ah bon. Kòm w ap pale ansanm avè m lontan, m pa gen pwoblèm non. A di ou pou avè m? Wi. Oh. Ki prèv ou ta renmen pwouve m sa? M pa gen eprèv jodi a. Pa gen eprèv jodi a? Aprè. Menm yon ti bo? Pa gen jodi a. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. E m pral depoze w nan mache pou kale. E si w konnen, m ap vini, gen kèk bagay m ap jere toujou. Tande? Ebyen ok. Nou ale baby. Monchè, tonton, pou m di w byen, kòm pati a se yon bon bagay wi. Men, sa k plis ban m pwoblèm nan, m te gentan abitye avè w twòp tonton pou m wè w prale la, ou kite m nan kay la la. Bon, madanm ou kanmenm, madanm ou ap la vre men. Frè Jean Pierre konnen depi lontan m di w m konsidere w kòm se pitit mwen. Depi lè manman w fin mouri an menm, konnen m pran w bagay mwen responsab ou. Men jodi a m arive M ap pati, m ap kite w nan kay la avèk madanm mwen. M pa ta swete pou fè dezòd, ni rantre ta, ni fè l pale. Paske madanm lan se yon moun ki soufri tansyon, li pa ka fè kòlè. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, m ap kite w la, se pran swen li kòmsi m te la. Ou wè sa m di w la? Wi. Epi, lè m retounen pou pa gen bout pale. Bon, tonton depi kounya, m ka pwomèt ou pap gen anyen. Pap gen anyen. Paske, tonton, si pou m ta fè yon bagay, m konn kote m soti, e m konn kote m vle ale. Ah, mwen kwè nan ou tou. M konn kiyès ou ye, m konnen ou pap fè m wont. Mezanmi. Se sa k fè m pran inisyativ sa a pou m Wi, sa ye, tonton. Kite w nan kay la avèk mwen. Men tonton, kòm kote w prale a, kòm kote w prale a, e pa lanfè k gen la, m jis kwè e paradi k gen kote w prale a. Kote w prale a, kòm e paradi k genyen, M kontan wi non boo men non boo tou m pa kontan paske wap kite m la e kòmsi m wè w ale nan paradi a ou kite m nan lanfè a. Non, okontrè ale m ale a, m prale m al travay pou m vin chèche w. Wi. M pa ka kite w isit. Oh m tap kontan. Peyi a deja pa bon deja, wè sa m di w la. Wi. Ti jèn yo pa alabri, ou konprann. Fò m al travay pou m vin chèche w. Enben tonton, kòm m pa konn kilè vòl la, m pa vle w pèdi, kounya banm al pran malèt la pou ou, pou m mete l wi tonton. Men, chofè a poko vini non. Non, m rele misye. Chofè a misye nan wout la la. Antouka tonton, m ap sonje w anpil. M ap sonje w. Wè m gentan depi kounya la, m gentan plis la wi tonton. M ap sonje w tou. Non, m pa ka pa ale. Jodi a se yon jou pou m ale. Mwen sonje tout bagay. Jan m esplike w la. Fè tout bagay o serye, epi lè m retounen pou nou pa nan balans. Non, tout bagay ap pase byen tonton, m pwomèt ou sa. Tout bagay ap pase byen. Enben, bon m al pran malèt la pou ou. Non, ou mèt pran malèt la pou mwen. Enben oke, pa gen pwoblèm. Pandan w di bòs lan pa la papa. Konnen n gon zonbi k ap ba n pwoblèm menn. Yow, ou konnen depi lè n fin tiye bòs Pòl la menn, zonbi sa kole nan dèyè nou la menn. Bòs la met kò l deyò pou l jere ba yo. Men m panse misye ap reyisi kou an wi. Paske bòs la pa timoun. Non bòs la pa timoun de. Fò l jere. Bòs la fò ak son prezans men papa l pa timoun non menn. Monchè n chita la twòp tande papa. An fò kanpe nan li menn. Yo an fò kanpe la menn. Petèt n a jwenn yon ti fanm k ap pase la papa. Sa monchè vin bò isi menn. Nou kanpe la avèk nou. Chak nou kote nou pa ka rete menm kote. Non nou pa ka rete menm kote men ap nèt ou ye. Vini monchè ou pa ka kite m lwen konsa monchè. Vin kanpe la monchè n kanpe isi la tande papa. Yo ti fanm sa yo. Ti chòt yo bon la byen kanpe ba menn nèg gen frèch. Kot bagay yo gen lajan. Bat la tou papa nou konprann sa li pa janm pase. Zòn sa zòn sa m pa konprann li menm non. Genlè zòn sa zòn prezidansyèl li ye papa. Timoun pa pase. Yo ret dè baryè. Tonton, men malèt la wi. Pitit gason m. Konnen depi lontan m konsidere w kòm se pitit gason m ou ye. Se pa kontan m kontan lefètke n ap pati. Men w konnen fò m pati. Jan m di w la, madanm nan sou tèt ou la. Pran plas mwen sèlman, pran plas mwen a yon limit wi papa. Wi o. Respekte mo. O tonton, m respekte sa tonton. Ok. Enben wi, pa gen pwoblèm non. Dakò. Alon lavi sa. Kanpe la bon ti tan, sòlda pa konn ret nan lari pou tout tan sa non. pral fè lè pou n lage talè tou, papa. Gen bagay pou jere, men. Gade, pase men lè zen kòkòt sa, men. Pase m pa ka pran nouvèl. Afè banal sa, li pa ka pran nouvèl sa. Sa m tcheke. M kwè nan bòs mwen.